Limyè. Kounye a nou rive nan pati ki pi enpòtan nan pwogram nan, pati tout moun ap tann nan. Nou pral rele yon pitit Ennery, yon jèn gason ki depi lè l te etidyan nan fakilte de medsin ki te konn angaje l, yon famasyen de fòmasyon, yon moun ki ekri liv avèk Pascal Adrien, tit liv la se Toutouni, yon antreprenè, yon moun ki chwazi envesti nan peyi l, gen 2 famasi, yon oratè, yon pwofesè inivèsite, yon moun nou panse ki ka pote flanbo revandikasyon jenès la, yon moun ki gen etòf, karism, ora pou l reprezante depatman an dinyman. M envite tout moun kanpe pou n aplodi nouvo lidè depatman an, kòdonatè nasyonal la, Joshmy Jean Baptiste! Joshmy Jean Baptiste! Mèsi bokou, Mèt James. Latibonit, kòman nou ye? Latibonit, kòman nou ye? Lè w fin chita, ou tande tout potorik gason sa yo ak fanm fin pale, fò w fè anpil efò. Zanmi, fanmi, frè, senpatizan, alye Mouvman Nasyonal pou Transparans ki nan sal la, notab, jèn, inivèsite, pwofesyonèl, moun ki deplase nan abri, ki loje kay yon zanmi ou yon fanmi, zanmi k ap swiv nou nan dyaspora a. Nan non zansèt yo, m ap di nou ayibobo. Jodi a se premye fevriye 2026. S on jounen espesyal. Men anvan m ale pi lwen nan ti pawòl ke m gen pou m fè ak nou aprèmidi an, m ap mande pou nou fè on ti leve kanpe. Tout moun fè on ti kanpe pou n fè on ti, pou n pase on moman silans. Leve kanpe moun ki soti ba Atibonit yo, ki brave danje, ki brave lanmò. Leve kanpe moun ki soti nan wo Atibonit yo, ki vin pote solidarite ak moun ba yo. Yon moman silans pou moun ki pèdi yon zanmi, yon fanmi nan machin ensekirite k ap kraze depatman an. Yon ti moman silans pou moun ki travay ki pa janm jwi fwi travay yo. Yon ti moman silans pou fanmi ki viktim lamizè, lenjistis ak ensekirite. Yon ti moman silans pou depatman an ke yo trayi, yo bliye, yo lage nan deran. M ap mande nou, ann pran yon ti moman silans pou tout moun sa yo. Mèsi bokou. Nou mèt chita. Moun Latibonit, prezans nou isit la maten an vle di Latibonit p ap peri. Prezans nou isi maten an di Latibonit pare pou pran wout chanjman an. Paske depatman sa a ta dwe grenye peyi an. Se poto mitan pwodiksyon diri ak tout manje pou peyi an. Men sila ki pase anvan an, yo dezabiye depatman an. Yo mete l toutouni. Jodi a se ensekirite k ap taye banda tout kote. Latibonit se zòn jewografik kle ki konekte Nò, Nòdwès, Plato Santral ak Lwès. Latibonit se kapital imen fanm, gason ki gen kapasite, kouraj ak volonte pou yo travay. Latibonit se gwo potansyèl ekonomik nan lagrikilti, nan lapèch ak lelvaj. Men malgre tout potansyalite ke m sot site la yo, gade nan ki eta depatman ye. Kesyon m ap poze n, poukisa? Poukisa se zam ak bal ki fin tounen djondjon nan depatman an? Poukisa se lamizè? Poukisa se chomaj? Poukisa se povrete? Si nou t ap chèche yon repons, m t ap di nou, sa fè lontan, lontan anpil nan nou te chita n ap gade politik la de lwen. Nou di nou pa nan politik. Nou di sa pa gade n. Nou di politik se afè yo, se pa afè pa nou. Men, pandan nou tout nou chita n ap gade a, nou soufri, nou sibi. E jiska maten an la a, gen de kowòdinasyon ki pa rive paske yo kontinye ap sibi konsekans on seri de lidè ki kraze peyi a. Konsekans chita gade sa a, Pa vle angaje sa a, sa pa gade m nan, li genyen sou nou. Anpil nan nou fin fè filozofi, n ap chèche travay, pa gen bagay konsa. Anpil nan nou gen rèv pou nou kreye biznis, n ap chèche kredi, ki bò n ap jwenn li? Anpil nan nou ki fin fè filozofi, nou gon rèv pou nou etidye, men nou pa janm ka rive atenn rèv sa a. E nou rive nan tobout kesyon an, jodi an nou pa menm ka deplase nan depatman jan nou vle, paske gen yon gwoup nèg ki ban nou limit. Jodi an, nan non tout fanm ak gason ki deja entegre mouvman sa a, mwen vin di nou, si nou vle sa chanje, fòk nou angaje. Se poutèt sa, nan Mouvman Nasyonal pou Transparans, nou di se yon angajman pou chanjman. Nan Mouvman Nasyonal pou Transparans, se yon angajman pou chanjman. Chanjman sa posib si nou tout e nou chak ki la a, nou pote kole pou n vin patisipe nan òganize peyi an. Nou pote kole pou n vin patisipe nan òganize depatman an. Latibonit bezwen chanjman. Latibonit bezwen yon lòt lidèchip. Yon lòt lidèchip nan tout nivo. Paske lidèchip n ap pwone an se yon lidèchip kolektif. Yon lòt lidèchip pou n refè vil yo. Mezanmi, pou opòtinite Senmak ak Gonayiv genyen, gade nan ki eta yo ye. Yon lòt lidèchip pou nou mete agrikilti nan yon nivo estanda pou l pwodui manje ak richès pou tout peyi a. Yon lòt lidèchip pou nou kreye travay, bon jan travay. Yon lòt lidèchip kote transparans ak bon gouvènans se règ jwèt la. Yon lòt lidèchip pou nou fè yon pak pou lapè. Repete avè m souple, yon lòt lidèchip pou nou fè yon pak pou lapè. Ann repete ansanm, yon lòt lidèchip pou n fè yon pak pou lapè. Yon lòt lidèchip pou n fè yon pak pou lapè. Yon lòt lidèchip kote dyaspora a kapab deside tounen nan peyi l san kè sote. Yon lòt lidèchip pou nou ede antreprenè nou yo kreye plis richès ak travay. Brèf, yon lòt lidèchip pou yon lòt Latibonit. Ki moun ki dakò sa? Yon lòt lidèchip pou yon lòt Latibonit. Èske n dakò? Yon Latibonit ki gen sekirite, yon Latibonit ki gen ayewopò. Poukisa Gonayiv, Site de Lendepandans, jodi a, menm jan ak tout lòt vil rejyonal yo, pa ka gen yon ayewopò rejyonal tou? Yon Latibonit ki gen bank de devlopman pou bay kredi. Yon Latibonit ki gen wout pou konekte komin yo. Yon Latibonit ki gen gwo endistri transfòmasyon pou kreye travay. Yon Latibonit ki nan priyorite yo nan bidjè nasyonal la. Yon Latibonit kote fanm ak gason mete devan nan tout deba sou chanjman anndan peyi an. Yon Latibonit rich, kote pèsonn pa tounen yon mons paske se li sèl ki gen aksè ak lajan. Yon Latibonit pou nenpòt ti djòb se gwo demach. Travay pa dwe yon favè. Pou tout sa yo posib, fòk nou leve kanpe. Leve kanpe pou nou goumen kont sistèm eksklizyon ki la a. Kanpe pou n al pale ak moun yo nan kat kwen depatman an. Kanpe pou n al pale ak moun yo nan 17 komin yo. Kanpe pou n al pale ak moun yo nan 65 seksyon kominal yo. Kanpe kont kikonk ki di n jan nou ye la a, nou bon. Pascal Adrien frè m sot di 7 fevriye ap rive nan 6 jou, MN te di l pa nan dezòd, enben m ap reprann pou moun ki pa t tande yo. Kowòdonatè zafè politik la sot pale, kowòdonatè nasyonal la ap reprann, MN te di kèlkeswa fasèt tranzisyon an pran 7 fevriye, priyorite yo p ap chanje. Kèlkeswa fasèt tranzisyon an pran 7 fevriye, priyorite yo p ap chanje paske priyorite yo se sekirite, eleksyon. E nan sekirite a, m ap fè yon apèl solanèl a Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé, mete fokis la sou Latibonit pou nou silvouplè, paske Latibonit bezwen sekirite, e depi gen sekirite, n ap kontinye fè pye sòl, epi eleksyon tèt dwat pou n al chwazi fanm ak gason nan kazèk, azèk, nan meri, a la deputasyon, o Sena de la Repiblik e jouk rive nan pòs prezidan peyi a. MNT se pa mwen menm, MNT se nou tout ki la a. MNT se yon angajman pou chanjman. MNT se yon lidèchip kolektif pou yon lòt Latibonit. Latibonit leve kanpe! Latibonit rasanble! Latibonit, ann ale pou n al pote pawòl la nan kat kwen depatman an, paske nou bouke e nou di nou bezwen chanjman. Viv transparans, viv Latibonit, viv lajenès, paske baton an chanje bout. Mèsi anpil, ayibobo pou nou tout. Mèsi anpil, Jochmy Jean Baptiste, kowòdonatè nasyonal Mouvman Nasyonal pou Transparans, toutouni, ki sot pran lapawòl nan sikonstans la. Kounye a, n ap remèsye tout moun ki soti nan kat kwen depatman an ki fè deplasman, malgre te gen anpil lapli, pou vin asiste a lansman ofisyèl MNT jodi dimanch premye fevriye 2026 la. Mèsi pou deplasman nou. Nou konte sou angajman nou, yon angajman pou yon lòt depatman, yon lòt vizyon, yon lòt lidèchip. Nou ka fè yon ti rete toujou, paske gen brevaj, gen ti kolasyon tou piti, paske gen anpil nan nou la ki la depi maten. Mèsi anpil pou deplasman nou, pou enèji nou, pou detèminasyon nou. E pa lajan ki fè nou la a, se volonte, se detèminasyon. Bat gwo gwo bravo pou nou menm ki la a. Ann bat gwo bravo pou nou menm ki la a. Se volonte, se pa lajan, se volonte, se pa lajan, se detèminasyon. Mèsi, mèsi anpil. Ret tann ti kolasyon an ak brevaj la. Mèsi anpil pou deplasman an.